On fucking peyi konsa menm. Moun pa fè anyen bon ladan. Anyen, anyen. Pa gen anyen ou fè pou yo di bon. Ah. Madanm an pati la, ban m rele pou m konnen kòman sa ye. Sa k ap rele m la? Alo? Oh, kòman w ye? Dat m pa tande w. M anfòm e ou menm? Ah, bon la, ou wè la, ou Biden aktyèlman la. Li lè pou m ap pawaze la, pou m Biden la. Paske peyi a pa bon pou mwen, peyi a pa ofri m anyen menm. Pa gon travay m fè pou m alèz. Non, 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 non. Pa gon travay m fè pou m alèz menm. Ou konnen mari m la, pitit, mari m la. Ok, ok, m ap eseye jere sa, ok. Fò fon jan pou mwen, fon jan pou mwen, menm si misye la bagay sa yo. Eseye pale a misye tou, paske misye nan travay, m ka konprann ke ou gen dwa poko ap travay, eseye pale a misye pou mwen. Enben ok, dakò. Dakò. Byen renmen l, m pa vle pèdi l non men li pa ka ban m bon sèvis. Ti nèg Ayiti a konn byen jere. Bon, e pa son may sou mesye a la, m ap di l se yon vye kouzen m genyen. E wi, pou ti nèg la vini pou m ka byen kraze papa. Pandan m pote te a ba li a, m ap tou di l sa. Si m pote telefòn sa, m pa pral travay maten an non. Lè a deja rive. Alò madanm nan poko pot te a ban mwen. Oh cheri m ba w dezòd. Oh sa k pase ou pran tan konsa maten an? Konnen baby m t ap fè yon ti ranje kò m anndan. Ok. Cheri sa w konnen? Ou trè bèl wi maten an. Mèsi. Ok. Sa w konnen baby m gen yon bagay pou m di w. Vrèman? Sa k pase ou gen pwoblèm? Non, se pa pwoblèm men ou konnen, ou konnen Ayiti a kòman l ye deja. Yeah. M gen yon ti kouzen m, nou te alèz anpil e m te pwomèt li depi m travèse menm si se pa apre ennan, dezan, m t ap fè yon bagay pou li kanmenm. Men l rele m, li di m li tèlman ap mal vire dèyè a, anfen. Sa vrèman touche m. Se kouzen w? Wi. Ok. Sa w konte fè pou sa? Èske se fil pou li oubyen w voye yon ti bagay ba li anba? Bon, fil la t ap pi bon baby, men pliske w konnen m p ap travay, m te di m ap di w sa avan. Ok, m konprann. M te ka konn sa w t ap fè. Bon, byen ke bagay yo pa fasil, men w deja di m se kouzen w, m panse si se kouzen w, se kouzen m tou. M panse n ap gade kòman n ka jere bagay yo, afen ke li menm li jwenn chans li pou l rantre, ou konprann? Byen ok baby, mèsi. M pral jere kèk bagay dèyè a. Pa gen pwoblèm. Yeah. Dakò. Ayiti a pa gou vre non mesye. Se, gade yon koze mesye. Bagay Biden sa pa pran tan menm non. La voye m fil pou misye yo gentan reponn li. Gade yon koze. Ebyen mwen lè a rive, madanm nan poko vini ak kouzen mwen, m ap oblije lage. Oblije al nan travay mwen paske m pa ka pèdi tan twòp la. Lè m vini pita m a wè yo. Ooh bebe, genlè moun Ayiti, genlè moun Ayiti avèg. Ay m santi m nan yon lòt mond. Oh cheri kòman sa? M santi m nan yon lòt mond pase pat m pat Biden la, se tankou nan yon peyi m konn tande lè m Ayiti yo konn yo toujou ap di, yo toujou ap pale de Dubaï. Se kòmsi se Dubaï m ye mezanmi. Ooh kouzen anndan. Oh nèg la anndan wi. Ah n ap brase kouzen an antre. Wouy cheri gade Lè m nan avyon, m santi m ap pawazè. Bondye kreye moun. Gade lèzòm kreye yon avyon a 2 zè, li voye. Yo, se kòmsi se yon wazo, cheri. Bon, m ale la mwen. Oh. Oh, kouzen pa m nan! Kouzen, kouzen, kòman sa ye, frè? Sa k ap fèt, zanmi pa m? Bon, ou konnen, nou poze nou. Monchè, madanm nan pale m de ou anpil wi, frè m. Monchè. Kòman anba a ye? Anba pa bon menm ditou, ditou. Monchè. Pwoblèm ensekirite, anpil lòt pwoblèm. Anba pa bon menm. Ok, ok. Dieu soit loué, ou vini kounya. Monchè, m ap di mèsi Bondye. Ok, ok, ok. Paske bagay yo pa nòmal anba menm. Ok, bon, men kounya. Ou pa ka fin, ou anvi travay, ou gen tout fòs ou pou travay, ou pa ka travay. Enben kounya tout bagay fini, tout mizè fini, ou konprann? Yo, gade, wè m nan dyèt la la, misye. M santi m yon lòt jan. Bon bagay, bon bagay. Se lèzòm travay, mesye. Ok, ok, ok. Kounya ou konn sa k pase? Lè travay mwen deja rive sou mwen la. Ou pral travay kouzen? Ya, m ap oblije al travay. M ap kite w la madanm nan. Fè madanm nan ba w manje, fè madanm nan ba w tout bagay. Ou lakay ou fè kò w. Non, kouzen ap jere nou. Non, men pa gen pwoblèm. Fè madanm nan ba w tout bagay. Depi Ayiti nou alèz, kouzen ap jere nou. Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm, kouzen. Ok, kouzen. Ok, cheri, m ap vini. Kouzen, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm. Pridan, wi, kouzen. Pita n a fin di rès koze, ou konprann? N a fin pale, kouzen. Pa gen pwoblèm. Eseye pridan. Ok, cheri. Ok. Dakò, kouzen, pridan. Ok. Adje o. Men kouzen ta achte yon malèt men. Nèg la w ap vin nan peyi etranje, w ap monte avyon, yon bra valiz nan men w. Se nèg mòn sa yo. Kounye a la ou wè l jwenn fanm. Oh! M bliye telefòn mwen menm. M al chèche l. Cheri, m bliye depi kilè. Yon bon plimen wi. Pral brase w. Wap byen mete pou mwen la cheri. Byen talè. Oh! Se kouzen w pa vre? Fè m depanse kòb, se kouzen w pa vre? Baby sorry a. Ey, non, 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 sispann. Fè m depanse kòb, di m se kouzen w. Di m se kouzen w. Gade, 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 gade. M pa nan pale anpil, ou menm ak kouzen w lan, fè m wè nou de a. Fè m wè nou de a. Fè m silvouplè, fè m wè nou de a. Fè m wè nou de a.